Kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye, ou anfòm? Menm lè semèn sa a bagay la difisil vre nan plizyè nan fwontyè yo, men kanmenm nou pa ka rete san ke nou pa pote enfòmasyon pou ou, nou konnen ke w ap gen bezwen. Se sa k fè ke nou vini ankò avèk yon bòn enfòmasyon pou ou menm ki te a Meksik deja, e gen yon fòmilè w ap kapab rantre, ranpli pa entènèt, ok? Se online w ap kapab itilize fòmilè la. E nou pote l pou ou jisteman pou w kapab wè l. Kote ke yo di cambio a visitante por razones humanitarias. Sa vle di ke yon moun ki etranje ki nan ki Meksik, epi bon, petèt li gen sitiyasyon regilye, kèlkeswa l te antre pa èpòt oubyen l antre a pye, men ke l nan tèritwa la, li gentan fè premye papye l yo, si moun sa a vin sibi dè zak, pa egzanp, pandan ke swa l ap mande azil, refij oubyen pwoteksyon, kèlkeswa sa li ye a, ebyen, gouvèneman Meksik la prè pou yo kapab akonpanye li, e sa k fè ke yo voye, jisteman, padon, mwayen ki nesesè pou ke moun sa a kapab ranpli fòmalite sa yo a, jan ke n ap gade l la. Sa se fòmilè la, lè ke w ta deja Meksik. Sa w ap bezwen pou kapab genyen, w ap bezwen jisteman genyen sa ki rele yon Acrobat, ok? Sa sa vle di Acrobat, sa vle di ke se Adobe. Donk se Adobe w ap bezwen jisteman pou kapab itilize, medam, mesye, ti fòma sa ke mwen menm mwen vin montre w la. Donk sa vle di ke ou kapab chanje, yo di w, cambio a visitante por razones humanitarias. Sa vle di ke ou deja Meksik, jan m ap di w lan, epi nòmalman ou bezwen, jisteman ou bezwen chanje estati w. Ebyen nou konnen tout bagay fèt online kounye a, ebyen nou vin montre w fòmilè a ke w ap gen bezwen pou ke w kapab fè tramite sa a, ok. Ok, w ap di ki tip de tramite, ouvè l, donk w ap wè ki tip de tramite ke w ap fè, ou espesifye etranje, yo di w kisa w ap bezwen, w ap bezwen paspò w, done sa yo a ki trè enpòtan, ok, tout done ki jan yo ye nan paspò a w ap bezwen, epi w ap mande pou yo ba w yon clave ki rele CURP, Clave Única de Registro de Población. Sa se si w genyen. Donk yo montre w kòman tou w kapab obtenè li. Donk kontinye, ou ranpli done pèsonèl ou yo, nasyonalite, sèks, eta sivil, tout sa. Epi w avanse, ki kote w te fèt pou yo ka konnen nan ki peyi, depatman oubyen pwovens kote w te fèt la. Se konsa ke li ye sou fòmilè a. Paspò, dokiman ki idantifye w kòm etranje, ou gen ki idantifye w kòm etranje a, ou ranpli de enfòmasyon de dokiman sa. Sa se trè enpòtan, medam, mesye, paske nou konnen ke tramite yo kòmanse fèt, se online ke yo fèt, medam, mesye, e Voz Migrante ansanm avèk Dalex Noël, nou p ap janm kite w san enfòmasyon, jan n souvan di an, nou toujou kreye mwayen pou nou jwenn kèlkeswa kote enfòmasyon an ye a, depi l bon pou imigran, pou konpatriyòt nou yo, n ap chèche l, n ap pote l ba ou. Donk se sa ki fè ke nou pote enfòmasyon sa pou ou jounen jodi an, jisteman pou ke ou menm ou kapab rete enfòme davantaj e nan pwojè de vi ou yo. Jan m ap di w la tou, menm ke nan semèn sa yo a, pa egzanp, nou wè ke Gwatemala, e yo anviwon arete plizyè moun nan zòn anviwon 117, si m pa twonpe m de chif la, epi gen lòt kote ankò ke yo kanpe moun yo. Donk, men nou pa gen nouvèl si ke yo depòte moun sa yo a, paske moun yo se azil l ap chèche. Donk, kèlkeswa sa k ta rive a, ou menm nan wout kote ou prale a, yo ta kanpe w, sonje di se azil, depi w di se pou azil w ap chèche, se pwoteksyon w ap chèche, genyen lwa ki jisteman pou sa, de konvansyon ke jisteman pou sa, pou ke omwen, padon, pou ke ou pa gen pèsonn ki kanpe w nan chemen w, sitou lè w an kèt de sa yo rele azil, ou ankò w ap chèche sa yo rele yon pwoteksyon, w ap chèche refij, depi w di w se refijye, yo sipoze ba w pase nòmalman. Men fòk nou pa fè bagay tou ki ilegal, iregilye nan zòn kote n ap pase yo tou, paske anpil fwa yo konn itilize tou, nou konn itilize de fòs ki pa ta nesesè, lè sa kòm peyi a se yon peyi ki souvren li ye, nou konnen jan m souvan di nou, donk depi peyi a yon peyi souvren li ye, l ap toujou vle ke pou l pote lòd. Donk kalmeman, fè yo fè nou wè avèk otorite nesesè yo, jan n kapab di sa, epi w ap wè tout bagay ap fini nan byen. Men si toutfwa ke w al fè l avèk gwo ponyèt, pa egzanp ou rantre nan fwontyè yon moun, ou pa t sipoze nan fwontyè sa. Lè m di w pa t sipoze nan fwontyè, se paske nòmalman, ou pa ka ale, ou pa ka rantre sou fwontyè nan peyi yon moun san ke, nan yon peyi, san ke ou menm ou pa te gen dwa pou sa. Donk si toutfwa kounye a la ou vin antre nan fwontyè la, donk ou sipoze respekte lè nòm nesesè, paske nòmalman nòm nesesè yo, se ke ou dwe respekte tout sa ke peyi a òdone. Donk, pandan ke w ap mande azil la, so, fò w fè bagay yo byen pou ke w pa gen pwoblèm jisteman avèk ni lajistis, ni lòt, ni lapolis, paske ou ka wè ke pandan w ap mande azil, ou pa gen pwoblèm, yo pa gen pwoblèm avèk sa, w ap mande refij paske ou santi w pèsekite oubyen ou pa alèz de kote w ye a. Donk la, lalwa pèmèt li, men an menm tan tou, pandan ke w ap fè l konsa a tou, gon jan w fè l, donk w ap vin pèdi dwa w. Donk jan ou wè l la, nou sot montre w sa ki gen pou wè avèk fòmilè sa ki trè enpòtan, se dirèkteman Meksik. Moun yo toujou mande kòman fè nou pa Meksik epi nou gen enfòmasyon yo. Ebyen, djòb nou se sa li ye, chèche pou ou. Donk, etan done ke n ap chèche, n ap chèche, nou vin jwenn, epi sa nou jwenn nan nou pote l ba ou la a. Donk, n ap kite link sa a tou pou ou, jisteman, pou ke w kapab konnen kijan pou w fè l. Kit ou Meksik deja, kit ou nan wout, donk w ap konnen pou w kapab rantre sou link sa a nòmalman nou ba ou la a, e se ladann w ap kapab fè trámite ki di pou w kapab mande, ranpli fòmilè a pou w kapab chanje enstans migratwa w la. Sa vle di, se trè trè enpòtan, ok, formulario para la sociedad trámite migratoria de instancia. Li la, trè senp pou ranpli, trè trè senp, ok, jan w ap swiv li la avèk mwen an, trè senp pou ranpli, ou kapab ranpli l nòmalman. Dakò? Donk se sa, nou konnen, jan m di w lan, Voz Migrante pa ka kite w san ke w pa gen enfòmasyon, nou pa ka kite w san ke w pa gen yon ti enfòmasyon, menm ke nou pa gen anpil tan, so, enfòmasyon an nou toujou fon fason pou nou pote l ba ou jisteman pou w kapab rete ajou. Donk sa se pou moun Meksik yo jisteman, li pa pou moun ki Chili. Donk se swa ou Meksik deja oubyen ou fèk pral antre, paske si w poko pran wout la, li pa enpòtan. Se lè w Meksik deja oubyen ou fèk antre Meksik, ou bezwen ranpli fòmilè pou kòmanse chèche legalite w, donk lè sa w ap bezwen ranpli sa a. Ok, si w Meksik deja tou ou pèsekite, sa vle di ke yo te fè w mal, yo fè w abi, ou ka ranpli fòmilè sa ke nou sot montre w la la, paske se pou jisteman pou sa ke li ye, dakò? Se jisteman pou sa. Sa se dezyèm paj kote fòmilè a ye a. Epi premyè paj la, nou te mete l pou ou deja. A ver si la. Ok, delete. So, pa yo anpil nan men nou konnen. Donk, la, nou ka gen premye paj la k ap ouvè deja. La, yo di cambio a visitante por razones humanitarias. Donk, sa vle di ke ou te vizitè, w ap chanje l pou rezon imanitè. Sa se sit la, medam, mesye. Sit primè la, epi nan menm sit sa, lè w desann pa anba, pa anba, ou wè kote ki make formato para solicitar trámite migratorio de estancia, w ap ranpli l. Se li menm w ap ranpli a. Donk, depi w klike sou li, l ap ouvè an PDF. Ou ka telechaje l tou, ou wè kote ki make descargar. Ou kapab telechaje l tou pou w kapab fè sa nou di w fè a. Donk, m panse ke nou enfòme deja, epi jan m di w la, abòne avèk paj sa, depi w bezwen enfòmasyon, ou pral Meksik, ou deja Meksik, ou Chili, se nou menm, paske n ap kreye mwayen pou ke nou ini 2 peyi sa yo ansanm la, paske kote Ayisyen ye, nou menm tou se la nou ye. M p ap rete anpil non, se sa ke nou te pote pou ou. M di w mèsi paske w toujou sipòte nou, w swiv nou, e nou menm tou n ap pote enfòmasyon pou ou adekwat. Tchaw tchaw.